Nouvèl yo tonbe tankou yon kout zeklè mezanmi. 3 endividi nou konnen ki te touye Evelyne Sincère yo gen gwo chans pou yo ta pèdi lavi yo nan prizon nan jou k ap vini la yo. Ebyen, lè nou di pèdi lavi yo nan prizon, fòk mwen di nou, mwen pral eksplike nou kijan ak kòman sa gen pou l fèt nan jou k ap vini yo. Ebyen, yè vandredi 12, 13 novanm nan, fòk mwen di nou, medam e mesye, gwo seremoni mistik fèt kote ke yo te jete kò Evelyne Sincère lan. Fòk mwen di nou, donk fanmiy lan ki te gen lè adrese li avèk yon gwo manbo, donk nou pa konnen ki kote manbo sa sòti, ebyen te reyini avèk tout bann li, ebyen yo te vini nan sit sa la. Fòk mwen di nou, medam e mesye, anpil pawòl anpil nan zòn sa a, tout moun te sezi, tout moun te tranble, tèlman te genyen bagay ki te pase nan zòn sa a, nan antre Dèlma 24 sa a. Ebyen, fòk mwen di nou, aprè gwo seremoni sa a, donk bann sa a ki ta pral anchene nan yon manifestasyon nan kapital la, donk, medam e mesye, ebyen, yo te santi, se kòmsi m ta di w, ebyen, Zonbi Evelyne, on dirè te prezan nan seremoni sa a, ebyen, pou l ta va l twoke kòn li avèk 3 asasen sa yo, 3 kriminèl sa yo ki te detwi lavi l, medam e mesye. Ebyen, fòk mwen di nou, manbo sa a ki pa t vle pale nan mikwo laprès, manbo sa a ki te di nan se afè l ke l vin regle, ebyen, ansanm avèk tout gason l yo, donk nèg yo ki te vrèman santi yo alèz nan sa y ap fè a, donk yo te sèmante 7 fwa 77 fwa, mouche sa yo p ap gen plis pase 7 jou, on dirè ke nan prizon, n a tande rèl anndan prizon, kote mouche sa yo ye jounen jodi a. Donk lè n ap pale de mesye sa yo, n ap pale de Obed Joseph alyas Kiki, n ap pale de Evald Domercant, n ap pale de Michel Domercant. Ebyen, mesye sa yo, donk fòk mwen di nou, se jou k ap konte pou yo. Tèlman ke fanmi Evelyne, li di krim sa a pa ka rete san ke nèg sa yo pa pini. Paske nèg sa yo gen pou y al travay trè byento. Pou y al travay nan sid peyi a, pli presizeman nan Plaisance du Sud, yo pral plante, hein! E nou konnen trè klèman, fanmi ayisyèn yo nan sans sa, yo pa jwe. Vodou a, depi w pèdi rezon w, depi w pa gen rezon, ebyen fòk mwen di w kafe w gen ap koule ak ma. Ebyen, gwo kesyon k ap poze nan la Repiblik, ebyen nou te wè ke kouman antèman Evelyne te pase, tankou yn lèt a la pòs, kijan gen moun menm ki t ap pale de abiman paran l, sè l sitou. Donk, ou ta di kòmsi moun sa yo, yo vrèman mizerab. E lè w ap gade Evelyne, vrèman vre, se ta kòmsi se grenn je lafanmi, ebyen, jounen jodi a, pou mesye sa yo ta va poze yo nan gran prizon nan Pòtoprens, ebyen, fanmiy lan sèmante 7 fwa, 77 fwa, lanmò Evelyne p ap pase kòm yn lèt a la pòs. Se sa k fè, yo fè gwo seremoni vodou sa. Ebyen, mezanmi, yo fè l touswit aprè lanmò Evelyne. Nou konnen, nan kilti pa bò pa nou, depi moun nan fin tere, fòk mwen di nou, ebyen, 3 jou aprè menm, donk, depi ke yo vle fè l jwenn sa nou te ka rele moun ki fè krim nan, bon, kòm moun yo gentan la deja, yo konnen yo deja, ebyen yo menm nan, y ap pase, ou pral, ou gen pou tande rèl ka makorèl nan jou ki pou vin la yo. Ebyen, fòk mwen di nou, fanmi Obed, ki te gentan ap mande padon, fanmi Obed, apre ke papa l te fin fè gwo deklarasyon nan Radyo Karayib, te mande li menm, li prè pou l touye Obed, pou l sakrifye l nan sans sa a. Ebyen, kote manman an li menm te vin pale pou ta fè konprann ke pitit pa l la inosan. Ebyen, jan m di w la, ehey! Gade, gade, Evelyne, paran Evelyne sèmante, Evelyne pa mouton 100 gadò. Evelyne yo wè a, se pa konsa l te rive la. Ebyen, ou ka imajine w ki kantite kous machin paran Evelyne te kouri pou yo te vin avèk li nan lakou Pòtoprens, ebyen, pou yo kite 3 malveyan, 3 malfektè, hein, pran pitit pa yo a, gaspiye li konsa. Se vrè ke Evelyne pa t sipoze la, men nan lavi, ou pa janm konnen. Donk, sa ka rive, Evelyne, se te bonè fanmiy lan li t ap chèche pou l te fè. Evelyne, se te kòmsi m ta di w li te vle fè tout afè l dwat. Wi, ka toujou gen lanmou nan bagay yo, men lanmou an pa ka rive nan toufe, nan fè bwè marigwana, fè bwè pwazon rat, jiskaske pou arive voye l anba tè. Ebyen, paran Evelyne yo sèmante 7 fwa 77 fwa gwo seremoni sa ki fèt yè vandredi 13 novanm sa. E lè n ap kondane mwa novanm, nou konn mwa novanm se mwa mò yo l ye. Hey! La Repiblik, he, pral gen ral ka makorèl wi. Di papa Obèd, di manman Obèd, di sè Obèd ki t ap kriye nan radyo yo, ebyen, yo gen pou yo tande. Nou pa tande fanmi Eval pale, nou pa tande, nou pa konn si Eval avèk Michèl gen frè, si yo gen sè, si manman yo la, si papa yo la, ebyen, di yo, hey! Kòm nou pa konnen, he, trè byento, y a tande rèl ka makorèl. Ebyen, medam e mesye, koze sa li anpil wi. Li anpil wi. Lè ou gade ou redi vrèman vre. Donk, ou bay tout avra w, ou bay tout ou menm pou yon jèn fi. E sesi, se pa nenpòt kèl jèn fi. Lè w ap gade ti Evelyne sa a, nan vivan li, se te kòmsi se te larèn solèy, tèlman l te bèl. Ebyen, pou gade nan ki sikonstans ke mouche sa yo arive monte gwo konplo yo pou yo arive fè ti pètit pitit sa a vin jwenn yo lakay yo, en, yo sekestre l, ebyen, jounen jodi a, pou yo chita ap respire toujou. Mwen, franchman, nèg sa yo, mwen pa konnen ki kè yo genyen. Donk, ou wè ke yo tèlman gen kè, w ap wè gen youn ladan yo, ki se Eval, mwen kwè ke ki pibliye tout bagay nèt de demwazèl la sou paj Facebook li. Tèlman l gen kouraj, tèlman ke li te panse ke bagay la t ap pase konsa. Ebyen, ou wè, Eval te gentan kouri moute, wi, nan Nòdwès pou l t al sere. Hey! Bagay la tèlman rèd pou Eval, sa w tande a, he! Ebyen, fanmi lan te di, non, Eval, nenpòt kote w ye, hein, fòk n al chèche w. Bon, e, zon, e, e, Evelyne te gentan kòmsi nan di w pran lari ap mache dèyè mesye yo. E, jan m di w la, dcpj ta sanble pa t menm bezwen rache dan non, nan bouch Eval, nan bouch e, e, Obed, padon, pou yo te fè l pale. Donk, lè n al fouye pou n konnen, hen, papa Evelyne sa frè m nan, Jan w wè granmoun nan ye la a, ak karaktè l sa, li pa piti non. Mouche a di w tout mizè l pase avèk Evelyne, lè manman Evelyne fin mouri aprè tranbleman de tè, hein, Evelyne te timoun, ou imajine w, jodi a 21 lane l genyen. Lè w kontwole tranbleman de tè a 2010 a nos jours 2020, sa fè 10 an. Alepòk Evelyne te gen 10 an. Sa vle di w wè, Evelyne s on timoun pòdyab. 10 an ak on timoun, donk on timoun 10 an, Donk, li, ou pa, ou kòmsi m ta di w se ou pou fè tout bagay pou li, ou k pou benyen l. Ou imajine w, e se si w wè granmoun nan pòdyab, se machann dlo li ye, se dlo l ap vann. Pe enpòt, Obed, Evelyne ta ba w manti, fè konprann ke papa l se ta pastè, papa l ta genyen yon oto parts. Men, sa pa vle di, fòk ou te detwi lavi l poutèt sa. Sa pa vle di, fòk ou te gentan wè nòmalman tout lajan paran l, se ou ki te ta, ki ta pou posede l. Ebyen, hey, Obed, ou fè erè tande mon frè. Ou fè erè tande. E sesi, jan m di w lan, egzanp sa ap trase pou tout bandi andedan peyi a. Egzanp sa ap trase pou tout bandi k ap vyole, k ap touye. Ou imajine w, pou nèg yo pa pè, yo pa krent, hein, nan depatman Nòdwès peyi an, nèg yo pran yon bis, yo foure l avèk li yon bon anraje, de moun k ap vini lopital, de moun k ap vin lopital nan lakou Pòtoprens pou vin pran swen, ebyen ou wè bandi sa yo vyole moun sa yo. Hein, medam e mesye, ou imajine w, aprè yo fin vyole moun sa yo, yo twouve ke sa pa sifi ankò non. Tout timoun nan machin nan ki te abazaj, nèg sa yo vyole yo ankò avèk dwèt yo. Ebyen jounen jodi a, La Repiblik, jan m di w la, menm jan nou yo te fè paran Evelyne Sincère kriye, ebyen paran yo pral kriye tou. Se pa sa n swete. Se pa rejwi n ap rejwi nan sa k pase a non. Men jan m di w nou, bagay lan, gen yon bagay ki rele le karma. Karma se konsa l ye. To ou ta, sa ou te fè a, l ap tounen kont ou kanmenm. Ebyen, jounen jodi an, gon seri de paran ayisyèn, Donk fò nou omwen panche bò kot timoun yo pou n pale avèk yo, pou yo pa fè de bagay ki wrong nan sosyete a. Pou yo aprann kontante avèk sa nou ba yo a. Paran w pòv, paran w rich, lefè ke li mete w lekòl, nou wè ki kijan papa Obed ta pale pou di Obed chaje mesye nan men l. Obed se yon kondiktè de traktè ke li ye. Donk, li te ka jwenn ti lajan avèk sa. Donk, ou wè paran an kontinye mete l lekòl, l ap fè, l ap degaje l a fè ti fab, m pa konnen, fè likid, fè savon, hein, fè pafen. Poukisa ou pa t rete nan ti afè w? Poukisa ou pa t ka kontante avèk sa w te genyen an? Ban m di w, vòlè se pi move bagay yon moun te ka fè. Ban m di w, tan w vòlè, pito w mande. Ebyen, jounen jodi a, men li. Malgre ke gen anpil pawòl k ap pale nan la Repiblik, k ap fè konnen ke krim nan, se Obed, se fòse yo fòse l, Obed, se te kòmsi m ta di w sa, m pa konnen, doktè pou gang Jenèf yo, se Babekyou k ap ba l presyon pou l pa pale, men Obed, kote w ye a la, dèyè bawo? Si tout bon vre, krim nan, e pa ou, paske, imajine w, si tout bon vre krim nan se pa ou k fèt, Tout hanga ki fèt yo, se pa nan dèyè yo y ap prale yo. Se pa pou Obed yo ye, avèk Eval e ni Michel. Si se Babekyou, y ap tounen nan bouda l kareman wi. Nou mèt pare nou la klè klèman wi. Moun sa yo, tout moun ki gen men yo tranpe nan asasina Evelyne, li mèt son moun. M pa konnen si nou konn gade fim Sonson an, oditè e zanmi Gwo Dosye TV yo. Si nou konn gade fim Sonson an, fim ayisyen sa, kote ke Sonson, imajine w, te gen yon ti kabrit, ebyen chèf seksyon an te gen yon kouzen l mwen kwè ke, ki te manje, te pran kabrit sa, li te vòlè kabrit sa. Ebyen kabrit sa, Sonson t al pale avèk chèf seksyon an pou l te ka fè l jwenn kabrit sa, ebyen chèf seksyon an te fè kòmsi m ta di w l ap bat kouzen l lan.